Moun k ap mande m pou moun anba live la, m ap annik bloke w. Si w mande m plizyè fwa w wè m pa reponn, mande m pou mwen, mande m èske m anfòm. Fò nou men mande m èske m anfòm, èske w te byen dòmi. Sispann mande m pou moun, ou wè m ap fè pwomosyon pou moun. Non. Yo, e tèt mwen avan tou. Se de tèt mwen pou m pale. Nou pa ka ap mande m pou moun, kòmsi mwen menm m dòmi leve dèyè do moun. Pa mande m pou moun, nou pa konn wè m ap pale de moun. Si nou vin la, mande m kòman m ye, kòman w te dòmi, èske w anfòm, ou manje bibi, tout bagay oke bibi. That's it, m anfòm cheri. M anfòm. Konsa pou nou fè ti konvèsasyon de ouf avè m. Nou konnen sa n ap chèche a, nou p ap jwenn li nan men m. Fè ti konvèsasyon de ouf avè m. Nou konnen m se yon moun ki rebèl. Nou konnen nou p ap jwenn zen nan men m. Just pale avè m. Di, HBB w anfòm? Ou te byen dòmi? Ou manje? Kòman sa ye maten an? Ou gen kòb? Ou razè? Ou... Konn ti konvèsasyon de ouf. Ti bagay. Ah, wè li menni, ou manje, ou anfòm papi? Yes, m anfòm.